So ou pa bezwen vin joure m la, vin pale tenten. Lè w di m sanble a Michael Jackson nan, mèsi. Lè w di m sanble avè Ghost la, mèsi. Ou pa joure m, se pou rezon sa m sèvi a krèm pou m blan. Krèm nou yo, yes, yo fè w blan, si w vle blan. Si w nwa ou bezwen rafine figi w, nou gen krèm pou sa tou. Ou pa bezwen fache avè m, ou pa bezwen gen pwoblèm avè m. Sa se lavi pa m. M pa enpoze yonn nan nou menm. Hi Carlin, hi Sandy, hi Mimi, Isabelle, hi my love. Choumara, hi chérie. Ou pa bezwen rayi mwen, ou ka fè tou. M ka di w ki bò. Ou pral achte cheve a nan men La Casita. W ap achte krèm nan nan men Nerglow, Nelly Nerglow. Ok? Se la w ap achte li, nerglow.com, www.nerglow.com. E la pou achte li pitit. Pou blan tou. Ou ka gen bèl ti po rafine tankou ki jan yo rele Pocahontas. Pa vin fache avè mwen pou sa m chwazi fè avèk lavi pa m. Èske m enpoze nou viv? M pa enpoze nou viv. Ban m jwe yon ti chante pou nou Majolie te ban mwen, retann. M pral ba nou tande chante a. Pa vin anmède m. My husband loves me just the way that I am. Ou pa renmen mwen, fè kò w fè S anba live mwen. Ou pa renmen m, bloke m. Pa vin anba la. Ban me. Mezanmi. Pa bay tèt ou pwoblèm. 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 Se yon sèl lavi nou genyen, viv vi w. Mwen m ap viv pa m nan. Ou pa wè m, ou wè m ap viv vi pa m nan. Nèg m renmen, ou pa wè lè m ap fè, lè m ap fè fòma, m ap fè djòlè, se sou mari pa m m fè djòlè. Si m ap fè djòlè, m fè djòlè sou tèt pa m tou. Kilè w ap fè djòlè sou tèt pa w? Kilè w ap fè djòlè sou mari pa w la? Nou menm nou renmen gade mari moun. Nou renmen admire mari moun. Nou renmen fè djòlè sou lòt moun. Kilè n ap fè djòlè sou tèt nou? Kilè n ap genyen pou nou fè djòlè sou tèt nou? Kilè n ap sispann konpare moun a moun, nou konpare tèt nou? Se pi gwo pwoblèm ki gen nan Facebook la wi. N ap voye moun moute, epi nou menm nou pa gen anyen nan men nou pou moun ta voye nou moute. Se pwoblèm nan sa wi Ayisyen an. Ou vle di ou pi renmen moun sa w ap voye moute a pase tèt ou? Ou ka pi renmen l pase tèt ou wi paske w fou. Kote chante a? M pral ba nou tande chante a. Bon m al nan antèman nou deja, m fè antèman nou. M wè n ap chèche yon bòkò pou resisite nou. M di nou deja manbo Similò m pa fè bagay sa yo, n ap chèche yon manbo, n ap jwenn manbo Similò m, li di nou l pa fè mal. Kot chante a? M tèlman voye videyo manbo Similò m yo bay Majoli. M ap chèche chante a m pa ka jwenn chante a. Sa sèlman nou pwòp nan Facebook la. Pale de moun. Pale de tèt ou. Pale de tèt ou. Konpare tèt ou. Konpare vi w a moun w ap konpare moun avèk li a. Lè w wè yon moun nan Facebook w ap konpare vi moun sa avèk yon lòt moun, wè moun ou twouve vi lòt moun nan pi bon pase li, pran vi pa w mete l avè li si w wè w ka pale de moun sa. E sa pou w fè. Se tèt ou pou jije. Anvan w moute anba live, w ap vin joure yon moun k ap pi byen chita pase w, w ap konpare l avèk yon lòt moun, sa pou w fè, pa konpare lòt moun nan non, konpare tèt ou. E lè sa w ap konnen w ap viv yon lavi minab. Ou pa sipoze vin anba paj moun, ou pa sipoze nan Facebook la ap fè tèt ou parèt stupid. Anvan w al joure yon moun, w al pale avèk yon moun. Anmwey, anvan w al pale yon moun mal, w al joure yon moun, se sa pou w fè wi. Gade, lè ou pral di, oh, entèl pi sesi pase w, entèl pi sela pase w, pran tèt ou mete l avè m pito. Epi si w wè lavi w pa miyò pase sa, pa vin konpare moun, pa vin met moun anfas moun. Sispann fè sa. Ou panse si w mande yon moun ki tou lèd, si l pi bèl pa. Ou gen tach, m gen krèm pou sa. M wè figi m kòmanse look blaze, m genlè sweaty. Wi. M gen krèm pou tout bagay sa yo, m gen krèm. Si w gen bouton, si w gen tach, si w gen egzima, si w bezwen blanch avèk krèm, nou gen krèm pou sa. Milou, Milouz, hi, Stefania, hi chérie. Choumara, moun Facebook yo sou moun anpil. M pap ba nou manti non, ban mwen ki moun Choumara bay repons la. Oh no, I'm not. My mother already told me. Bon, menm lè m te fè byen avèk moun Facebook, moun Facebook vini. Machann krèm. Si w wè machann krèm ka joure m nan Facebook, ou wè je yo chèch anpil. So, Facebook la gen twòp fake ladan li. I ain't got time for the fake. Anyhow, cheve ap kòmanse dry la. Marla, how are you, my love? Pretty, how are you? Ban m pale avèk nou. Oh, pa bliye al fè credit repair nou nan men Manny. Manny nan Facebook. Manny genyen, li genyen vendors list. Kisa k vendors list la? On list kote yo vann cheve, ba mache. Si nou vle achte krèm tou, yo vann yo plim je, bagay sa yo, fo cheve, lipstick, rad, etc. Tout sa w ta bezwen vann. Li chaje on fi pou nou achte li nan men ni. You know, pou nou achte li nan men ni. M ta swete instead of being anba live la, ap sipòte, ap joure, ap voye moute pou moun. Mwen menm, depi m renmen yon moun, m ka di de twa mo pou ou, but nou menm, n ap fè, nou fè anpil erè nan Facebook la. Fò gon jou lè nou rive nan vi pa nou tou kote y ap di congratulations. Fò nou ka genyen biznis pa nou tou, menm jan n ap poste pou mwen tout kote a, pou m ka poste pou nou tou. Pou ki rezon m fè reklam pou La Casita pou cheve? Paske La Casita se yon moun ki konn ban m sipò, ki also achte krèm nan men mwen pou bouton nan vizaj li, se yon grimèl natirèl. Pou ki rezon Natacha? Natacha se yon moun ki sèvi avèk krèm mwen an, li te retire bouton nan fi. Aktyèlman, Natacha te kite krèm nan te vin gen bouton, Natacha te konn achte krèm yo nan men Mas Konpa pou l grimèl. Se pou grimèl. Figi l te gen bouton ladan l tou, li sèvi paske krèm nan, li ka blanchi w epi l etire bouton. Krèm yo etire bouton, li etire tach, epi menm krèm yo tou ka blanchi w. So, li pa, menm lè m konn nan kont avè l, joure avè l, li pa janm degrade krèm mwen an paske li ba li respè. So, mwen menm m ka fè reklam pou li tou. Bèl fanm Morald se yon moun ki te konn, ki sèvi avèk Nerglow, ki konn menm pran Nerglow a pase l nan figi mari li, pou non moutre paske mesye a te konn gen bouton nan vizaj li. You know, m fè reklam pou yo. Pou ki rezon m fè reklam pou yo? Paske moun sa yo te konn pouse pou mwen menm. Di fèt vini nan Facebook la, se mwen menm ki deside pou m pouse pou li. But tout moun sa yo, Majoli, nou wè. Majoli, se yon moun ki behind the scene. M genyen moun m vann krèm ki revann krèm. Vendor m genyen yo, ki achte nan men mwen wholesale, ki se pa Ayisyen, se pa Majoli yo bagay mwen yo achte. Ki moun ankò ki ban m anpil kliyan? Ti dam ki fè pitit avèk, sa k te nan tabloid la ki nan kont avèk Future a. Se zanmi m li ye, nou byen depi nou timoun. So li menm li ban m anpil kliyan celebrity. Menm lè w wè m kanpe nan Facebook la, Ayisyen ap derespekte m nan, m vann anpil krèm. M pa kwè gon moun ki vann krèm pase m. Pou ki rezon m di pa gen moun ki vann krèm pase mwen? Paske m vann krèm pou grimèl, m vann krèm pou etire lota, m vann krèm pou etire egzima, m vann krèm lè w gate po w avèk yon lòt krèm ou vin jwenn mwen. So si krèm pa w la se douko sèlman w ka douko po moun, ou ka di l etire egzima, l pa etire egzima tout bon. Ou di l ap fè moun nan blanch nan 3 jou oubyen yon semèn, epoutan se pete l pete po moun nan, l gate po moun nan, moun nan ap vin jwenn mwen, m ap korije po l. Sa vle di, machann krèm ki nan Facebook, kliyan pa yo, depi krèm yo a pa fè sa l dwe fè a, li gate po yo, yo vin jwenn mwen. So, you know, yo vin jwenn mwen. So, mwen menm pou tèt pa mwen, m konnen mari m nan se pa yon moun ki renmen pou m ap di, m pa kanpe nan Facebook m ap di men moun, men moun, paske lè w gen kliyan ki achte nan men w pou yo revann, pou yo mete non yo ladan li, ou pa ka di moun ki moun ki kliyan w. Paske m wè yon bagay nan Facebook, gen yon dam nan Facebook la, depi l konnen yon moun ap sèvi avèk Nerglow, li wè moun nan gen yon koulè sou li, li kouri al anba moun nan pou l fè moun pwomote krèm pa l la, you know. So,